Si w pa t konn plas la, ou tou pa konnen l ankò. Plas Fyète, Site Solèy. Nou toujou avèk Azèk Jackenson, li menm ki pral fè nou yon ti pale de Plas Fyète Site Solèy la. Azèk, di nou non, nou wè la devan Plas Fyète Site Solèy la, se fatra, dlo sal, e mwen nou wè pa gen vi. Pale, pale avè nou, di nou kòman sa ye la. Se se jan m te di l talè a, o debi, lè m t ap pale a, m te di, nou menm anndan Site Solèy nou pran konsyans nou, nou debare tout wout ki te bare yo. Debaraj la, li vle di yon pakèt bagay pou moun Site Solèy. Nou debare wout yo pou n fè veni, pou n di òganizasyon yo antre, vin envesti kapital lajan y ap fè sou do komin Site Solèy. Nou debare wout yo pou n di avèk Leta santral, mentnan kounye a pa gen tire, pa gen wout ki bare lan komin nan, se soti tèt yo vin ede popilasyon an. Lè w imajine w gen yon plas Fyète, Se pa lan imaj sa, se pa lan eta sa l ta sipoze ye. Men rezon ki fè l lan eta sa, se paske te gen plizyè kout bal ki t ap chante. Plizyè ane, pa t gen timoun ki te ka loje yo la, pa t gen timoun ki te ka vin etidye la. Donk ou wè se labou, se fatra ki otimon dè zafè sou plas Fyète a la. Nou debare wout yo pou n di ansanm avèk tout moun pran konsyans. Jodi a la, kote w ap gade a la, nou gen ansyen prezidan Jovenel Moïse vizite l deja. Nou gen ansyen PM Jacques Guy Lafontant vizite l, ansyèn premyè dam nan Martine Moïse vizite l, men anyen pa janm fèt. Nou toujou rete lan menm salte a, lan menm labou a. Jodi a, apre 5 an, site a pa ka rete jan l rete a la, n ap fè yon mesaj klè ba lameri Site Solèy osi. N ap pale ansanm avèk Jean Hicien Frédéric ki gen kle santre vil la lan men l. Asime reskonsablite w. Mentnan jodi a, li tan pou di avèk Leta santral pran reskonsablite l, site a pa ka rete lan nivo sa. Nou espere wè yon vakans kote ke tout site a pral clean, yon nouvèl ane akademik pou tout timoun ap pase la san se pa sou fatra, san se pa sou labou, lè yon timoun ap soti anndan Solèy 19, anndan Solèy 17, li pral nan lekòl Kapentonm, lan Bwa Nèf la, li pa oblije ap retire soulye l epi pou l ap mete bòt pou l travèse la. Nou espere wè yon wi, nou espere wè yon lari ki pwòp, motosiklèt ka pase, moun ka pase a pye, machin ka sikile, se rezon sa ki fè nou debare tout wout yo, se konsyans ki alonè la. E malgre wout la debare, mwen wè gen motosiklèt, gen moun a pye ki toujou kontinye ap pase nan menm wout la. E sa vle di kisa? Èske se yon konfyans ki poko genyen ki fè moun yo toujou ap kontinye ap pase nan menm wout la? Malgre nou wè gen kèk moun ki fè nan wout ki te bare yo kounye a, sa k pase menm? Nou Zetrèn toujou gen konfyans e konfyans lan li ap pran au jour le jour. Rezon ki fè ou wè moun sa yo ap sikile la, sa vle di se son de moun ki soti pwojè Dwi a, Bwa Nèf, ki kontan sa k ap fèt la, yo te vin gade va yo k ap debare nan kafou Bouklin nan, yo menm tou, yo al pran ti ben yo lan lanmè a la, se retounen y ap retounen lakay yo la. Sanzoubliye tou gen de moun se Kwabosal, e gen de moun se lan 3 me, y ap degaje yo, machann sa yo, se la yo oblije pase via avèk kamyonèt ki poko ka antre lan site a. Se pa volonte ki pa genyen, se pa konfyans ki pa genyen, men se chwa moun nan, li deside pase kote l vle, paske li lib lan moman n ap pale a la. Mèsi anpil Azèk. Mèsi. Mezanmi se konsa sa ye la. Sa se wout ki mennen pou ale Bwa Nèf, Pyè 6, Kanaran. Se li menm ki nan eta sa. Men ni. La se lekòl mè a n ap gade la mezanmi. Epi la li menm se plas Fyète Site Solèy la.